Bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. Donk mwen salye ou menm k ap gade videyo sa. Non pa mwen se frè Elize, mwen avèk ou se pou nou kapab pataje avèk ou jodi a yon bèl sijè. Yon bèl sijè. Donk avan tou m ap remèsye tout moun ki deja avèk nou sou chanèl sa ki se Elifor TV. Ki se yon chanèl kote w ap kapab jwenn la parole de Dieu, des conseils de motivation, des conseils salutaires. Kòm nou te di deja, nou gen yon pati anndan ki se Life Family, kote ke nou ap pale de fanmi. Donk, jodi a nou pote yon sijè pou ou ki ale konsa. Renmen se yon evalyasyon, li pa ni maryaj, ni viv nan kay avèk yon moun. Renmen se yon evalyasyon, li pa ni maryaj, ni viv nan kay avèk yon moun. Se sijè sa ke nou pral pale sou li. Donk, avan, m ta renmen kòmanse pa kesyon sa, donk ou menm k ap tande m, ki meyè fason ou kapab konnen èske yon moun ka marye ansanm avè w? Donk, èske moun sa ou kapab fè wout la ansanm avè l? Donk, ki meyè fason nou menm nou panse, èske yon moun kapab mari w oubyen madanm ou? Premyèman, èske se chache konnen enfòmasyon de moun nan, donk nan antouraj li, mande kilès li ye. Dezyèm fason, èske se swiv moun nan, donk ou menm ou swiv konpòteman moun nan. Twazyèm fason, èske se renmen avèk moun nan pou w konnen kilès li ye. Donk daprè nou menm, ki meyè fason ou ka konnen èske yon moun ka madanm ou oubyen èske li kapab mari w? An nou tounen nan sijè nou ki di, renmen se yon evalyasyon, li pa ni maryaj ni viv nan kay avèk yon moun. N ap tann repons ou. Jounen jodi a, li trè enpòtan pou nou konnen sa ki rele renmen, sa ki rele maryaj e sa ki rele viv ansanm. Kar se 3 bagay ki diferan, malgre youn mennen lòt. Avan, kite m di nou ke chwazi yon moun pou viv kòm etan gason, chwazi yon fi, donk chwazi e asepte yon chwa de yon gason tou, li pa twò fin yon desizyon de lòm, paske aprè la kreyasyon nan Jenèz chapitre 2 vèsè 18 vigil vèsè 21 a 24, Letènèl Dye di, Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable à lui. Alors Dieu fit tomber sur l'homme un profond sommeil, qui s'endormit, il prit l'une de ses côtes et renferma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme, et il l'amena vers l'homme. Et l'Éternel Dieu dit à l'homme, voici, et l'homme dit, voici cette fois-ci celle qui est l'os de mes os, chair de ma chair. On l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. Dans Genèse chapitre 2, verset 24, Dieu dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Donk, chwazi yon moun pou viv, li pa twò fin yon desizyon de lòm. Donk, kèk fwa ou ta mande jan bagay la ye la, poukisa ou oblije chwazi yon moun pou viv? Donk, jan y ap pale moun yo ye deyò a. Donk, se paske chwazi yon moun pou viv, li ta plis gen pou wè avèk yon kòmandman, paske Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Se poutèt sa, tout gason ki pa deside chwazi yon fi pou l viv, li komèt yon peche. Donk, sèlman ka espesyal yo. E tout fi tou ki pa deside asepte chwa yon gason kèlkonk, m pa ka di w m pa ka ni di w asepte entèl ni entèl, men depi w pa deside asepte chwa yon gason ditou, donk ou komèt yon peche. Paske la gloire de l'homme c'est la femme. Et la joie d'une femme, c'est d'être aimée par un homme, car Dieu a dit, l'homme aime ta femme comme ton propre corps. Donk, ou ka di, si w wè moun nan pa deside chwazi yon fi ou ankò l pa deside asepte chwa yon gason, donk li deside fè le kontrè, se yon peche, paske Dye te kreye yon fi, yon gason. An nou retounen nan sijè nou. Renmen se yon evalyasyon, li pa ni maryaj, ni viv nan kay avèk yon moun. Anpil moun konfonn viv avèk yon moun, renmen avèk yon moun e marye avèk yon moun. Tandike se 3 bagay diferan, jan m t ap di talè a. Se vre, youn mennen lòt, men youn diferan de lòt. Wi, donk youn diferan de lòt zanmi m yo. Ou ka deside pa marye oubyen ou ka deside marye. Men renmen pa ranplase maryaj. E byen viv avèk yon moun tou pa ranplase maryaj. Sa m ap di la pa angaje fwa kretyèn mwen. Ou ka deside viv avèk yon moun san w pa marye. Petèt ou ka di sa frè Elize ap di la, e pa l di ou ka deside viv ak yon moun san w pa marye. Wi, ou ka deside viv avèk yon moun san w pa marye. Note byen, maryaj pa fè de moun rete ansanm. Sinon, se sèlman moun ki marye ki t ap viv ansanm jiskaske lanmò separe yo. Byen viv ak yon moun pa twò gen anyen pou wè avèk maryaj. Maryaj se yon tèm, byen viv avèk yon moun se yon lòt tèm ki kapab rantre anndan maryaj. Maryaj pa sinonim lanmou. Maryaj pa sinonim lanmou. Donk, gen moun ki konn di, gen moun ou kapab renmen avè l, ou pa ka marye avè l. Gen moun ki konn di tou, gen moun ki kapab manman pitit ou, men ki pa ka madanm ou. Donk, se pa la ke m vini. Men m vle fè w konnen, maryaj pa sinonim lanmou. Donk, si petèt ou wè ou nan yon relasyon depi nan renmen an, pa gen, m kapab di lanmou, moun nan pa montre sansibilite l pou ou, M pap di w pa kontinye non, men fè anpil atansyon paske devan sa kapab vin pi grav. Tande byen, sa m pral di la li vrèman enpòtan. Depi ou ka viv avèk yon moun, ou ka byen viv avè l kòm etan patenè w, ou kapab marye avè l. Men ou ka marye avèk yon moun, ou pa ka viv avè l. Se poutèt sa de nos jours nou gen kantite de divòs sa yo. Depi ou ka viv avèk yon moun, ou ka marye avè l, men ou ka marye avèk yon moun, ou pa kapab viv avè l. Donk, ou ka di, Frè Elize, èske sa vle di avan m marye avèk yon moun, fòk m viv nan kay avè l avan? Non, se pa sa ke mwen vle di. Men gen plizyè fason ke ou kapab konnen èske ou ka viv avèk yon moun. Nèspa? Gen plizyè fason ou kapab konnen èske ou ka viv avèk yon moun. Donk, le problème qui se pose, c'est que anpil fwa, nou pa konsidere renmen kòm etan yon peryòd devalyasyon. Anpil moun pran l pou yo fè tout bagay. Donk, depi ou ka viv avèk yon moun, ou kapab marye ansanm avè l. Donk, menm lè m di sa, m pa di pou al viv avèk yon moun avan ou marye ansanm avè l, paske se pa sa Labib li menm li anseye nou. Donk, an nou retounen nan sijè nou, n ap gen tan pou nou pale de fanmi epi tou byen viv. Donk, renmen se yon evalyasyon, li pa ni maryaj, ni viv nan kay avèk yon moun. Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Donk, Dieu fè yon fanm pou lòm. Sepandan, se sèlman pou Adan Dieu te kreye Èv. Donk, Dieu kapab oryante w vè yon fi, men fi Dieu ap oryante w vè li menm nan, li pa pot non Èv, l ap pote non yon lòt moun. Le pli souvan, gen moun ki konn di chak moun gen yon Èv, donk mwen p ap di chak moun gen yon Èv non. Donk men Dye pito ka oryante w vè yon moun. Donk, de nos jours, nou kapab di ankò, renmen avèk yon moun gen plizyè pwosesis ke sa mande, gen plizyè fason ke sa kapab fèt. Pou Adan, se Dye ki te pran yon kò, ki te kreye Èv. Men pou nou menm, de nos jours, li diferan. Donk, gen moun pou yo renmen, yo te leve nan menm zòn, donk epi yo vin rive renmen. Sa ka rive tou yo marye. Gen moun tou se kondisip de klas ke yo te ye, yo te lekòl menm kote epi yo vin renmen. Gen moun tou ki te leve sou menm katye. Konsa tou, gen moun ki nan menm legliz. Konsa tou, gen lòt ki rankontre sou Facebook. Konsa tou genyen ki rankontre sou YouTube. Donk, mwen sonje m t ap gade yon videyo, donk kote ke gen yon jenòm ki p ap travay, epi li deside fè yon CV pou li al depoze nan yon biwo. Lè li rive nan biwo a, li bay CV a, epi demwazèl ki pral li lèt la tonbe amourez, demwazèl ki pral li CV a tonbe amourez de mèt CV a. Donk, se te fason pa yo, yo menm pou yo te renmen. Donk, li sèlman depoze CV a, pandan demwazèl la ap li CV a, li tonbe amourez de moun ki te ekri CV a. Donk, petèt ou kapab di m, frè Elize, ki meyè fason, ki renmen ki kapab pwodui lanmou, ki renmen ki kapab montre m ke m kapab viv avèk yon moun? Èske se lè yon moun te kondisip mwen, lè l nan legliz mwen, lè m te leve menm kote avè l, kòman sa ye? Donk, mwen menm m pa ka fin di w nèt, men sèlman m ap di w, renmen avèk yon moun atravè rezo sosyo yo, swa Facebook, li pa yon renmen ki twò asire. Li pa yon renmen ki twò asire. M p ap di w li p ap rete, paske moun rankontre tout fason, men li pa yon renmen ki twò asire. Sèlman sa m kapab di w ankò, zanmi m yo, donk yon moun ke se Dye ki oryante w vè yon fi, ou ankò Dye ki oryante w vè yon gason, donk depi ou fè sa ou gen pou fè a, w ap reyisi. Men, menm lè se Dye ki oryante w vè yon fi, ou ankò se Dye ki oryante w vè yon gason, depi w pa fè sa ou gen pou fè a, renmen an kapab gate, nan maryaj la nou ka marye nou pa ka viv ansanm. Se poutèt sa de nos jours gen tan de divòs sa yo. Jan m t ap di talè a, se paske marye avèk yon moun pa vle di ou kapab viv ansanm avè l. Kòm mwen te di, sinon se sèlman moun ki marye ki t ap viv jiskaske lamò separe yo. Men, se pa sa ke nou menm nou wè jounen jodi a. Donk, nou pral wè atravè Labib kòman de moun te rive renmen. Le choix de Jacob. Donk, Jacob était le fils d'Isaac. Donk, Isaac, enfant de la promesse, fils d'Abraham. En Genèse chapitre 28, versets 1er à 4, nous voyons la bénédiction d'Isaac, père de Jacob, pour son choix et pour son foyer. Donk, Isaac, comme étant le père de Jacob, li beni Jacob pou l fè yon bon chwa e li beni fwaye Jacob pral genyen an. En Genèse chapitre 28, verset 17 à 22, nous voyons la prière de Jacob pour son choix. Donk, Genèse chapitre 28, verset 17 à 22, la prière de Jacob pour son choix. Et dans Genèse chapitre 29, verset 1er, Jacob se mit en route. Donk, la Bible dit, Jacob se mit en marche et il s'en alla au pays des fils de l'Orient. Donk, Jacob, li deplase pou li ale fè yon chwa. Donk, kèkfwa, pou fè yon chwa, li pa sèlman mande pou chita, pou panse ke li ap vin jwenn ou. Il est vrai ke yo di, les bonnes choses arrivent à ceux qui savent entendre, men m ap di, les bonnes choses arrivent à ceux qui savent entendre, men tou ki kapab pwodui sa ki bon an. Donk, Jakòb pran wout la pou li ale fè yon chwa. Nan Jenèz chapitre 29, vèsè 2 a 8, Jacob informa sur Rachel. Sa vle di, donk, pou w renmen avèk yon moun, ou bezwen gen kèk enfòmasyon de moun nan. Donk, gen kèk bagay ou bezwen konnen. Donk, avan Jakòb te chwazi Rachel kòm fanm, li te enfòme sur Rachel. E nan Jenèz chapitre 29, vèsè 9 a 12, nous voyons Jacob causa avec Rachel et montre son élégance. Donk, Labib di nan Jenèz 29 vèsè 9 a 12, Comme il le parlait encore, survint Rachel avec le troupeau de son père, car elle était berger. Lorsque Jacob vit Rachel, fille de Laban, frère de sa mère, et le troupeau de Laban, frère de sa mère, il s'approcha, roula la pierre de sur l'ouverture du puits et abreuva le troupeau de Laban, frère de sa mère. Et Jacob baisa Rachel, il éleva la voix et pleura. Donk, sa se fason yon moun te rive renmen. Donk, pandan ke gen yon demwazèl ki rele Rachel, donk se yon istwa biblik, donk Jakòb ap chache pou l renmen avè l. Donk, pandan ke li vini bò pwi a, Jakòb woule wòch la pou, m kapab di, bèt papa Rachel yo kapab bwè dlo. Donk, pandan Jakòb woule wòch la, se mwayen sa tou Jakòb pral tou rantre sou Rachel. Donk, se te yon fason li menm pou l te montre elegans li. Donk, pou l te montre ke li se yon gason ki galan, jan nou konn di l la. Donk, sa a, se te mwayen pou Jakòb li menm, li te kapab rive koze avèk Rachel. Donk, byen petèt, de nos jours, gen plizyè lòt moun ki kapab itilize lòt mwayen, men Jakòb te itilize mwayen sa a. Alò, nou di ke renmen, se yon evalyasyon, li pa ni maryaj, ni viv ansanm. Anpil moun ki renmen, yo pa klase renmen nan nivo renmen. Se sa k fè jounen jodi a, gen anpil jèn fi legliz, petèt ki marye, ansent. Donk rezon an, se paske yo pa t klase renmen nan nivo renmen. Pandan ke yo renmen, yo pran le plezi pou yo fè tout bagay. Donk, renmen ak yon moun, kisa li ye? Se yon peryòd de tan ke ou genyen pou w wè èske moun sa kapab madanm ou, èske moun sa kapab mari w. Se sa renmen avèk yon moun. Se yon peryòd de tan pou w wè èske moun sa premyèman ou kapab vin fiyanse avè l. Donk, pou w wè èske demen l kapab yon moun nan vi w. Donk, petèt m kapab di tou, renmen avèk yon moun se yon peryòd de tan pou w wè èske moun sa ou kapab fè yon timoun ansanm avè l, ou kapab gen pitit ansanm avè l. Gen moun ou gen pitit ansanm avè l zanmi m, se yon pwoblèm ke li ap ye. Donk, malerezman, de nos jours, anpil moun pa konsidere peryòd sa a kòm yon peryòd de, m kapab di yon peryòd devalyasyon. Se sa ki fè de nos jours gen anpil dlo nan je, anpil moun regrèt. Poukisa yo regrèt? Paske yo te konsidere peryòd sa kòm yon lòt bagay. Men tandike se yon peryòd pou wè èske entèl kapab mari m? Èske entèl kapab madanm mwen? Èske m kapab rantre nan yon relasyon pwofon a entèl? Èske m pa kapab? Kilès entèl ye? Se yon tèl peryòd konsa. Sepandan, gen moun ki pran le plezi pou fè lòt bagay nan tan sa a. E lè ou pran le plezi pou fè lòt bagay nan tan sa a, ou kapab vrèman regrèt paske chak bagay yo gen tan yo nan lavi a. Donk, renmen se yon peryòd de tan pou w kapab konnen èske moun ou renmen avè l la kapab madanm ou. Èske l ka mari w? Èske l ka papa pitit ou? Èske l ka manman pitit ou? Se yon tèl peryòd de tan konsa. Paske zanmi m yo, renmen pa vle di maryaj e renmen tou pa vle di byen viv avèk yon moun. Donk, ou menm ki t ap tande nou, n ap di w anpil, anpil, anpil prekosyon. Anpil prekosyon paske de nos jours, si gen de jèn fi k ap soufri, donk si gen de jèn gason tou k ap soufri, kèkfwa se paske yo pa t konsidere peryòd sa kòm yon peryòd devalyasyon. Pandan ke nou pral fini, donk m ap redi w sa ankò, ou kapab viv avèk yon moun, men ou pa ka marye avè l. Non, depi ou ka viv avèk yon moun, ou ka marye avè l. Depi ou ka viv avèk yon moun, ou ka marye avè l. Men ou ka marye avèk yon moun, ou pa ka viv avè l. Poukisa? Paske maryaj pa vle di byen viv. E renmen tou pa vle di maryaj. Donk, n ap rewè, m kapab di pou dezyèm videyo sou tèm sa. Donk, mèsi ak ou menm ki pral swiv videyo sa. Mèsi tou petèt paske ou vle ede yon lòt moun tou nan sans sa pou l kapab konnen ke renmen pa vle di maryaj, li gen limit li.